Se tout yon plezi mwen pou m pataje anpil enfòmasyon avè nou, paske m santi kè m kòmanse kontan, m santi abòne m yo kòmanse ap moute, sa fè m plezi anpil pou m fè rechèch plis bagay pou m pot pou nou nan kesyon teknoloji a. Mèsi bokou paske ou pral abòne a chanèl sa, e m ap di tout moun ki abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. Ou menm ki poko abòne, ki gen pou abòne, mèsi, mèsi anpil. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jounen jodi a mwen pote 4 sekrè pou ou sou WhatsApp ke ou gen dwa pa t konnen, konsa ou gen dwa te konnen tou. Ok? 4 sekrè m pote pou ou jodi a sou WhatsApp. Premye sekrè a, kisa l ye? Se kijan ou pral enpeche moun pirate kont WhatsApp ou. Ok? Sitou gen moun nan, e sa sèlman yo fè, pirate kont WhatsApp moun. Ok? M pral montre w kijan pou enpeche moun pirate kont WhatsApp ou. Premye bagay w ap fè, ou pral sou WhatsApp. Ok? Lè w fin rive sou WhatsApp, l ap montre ba ou konsa, ou pral nan 3 ti pwen an. Ok, lè w fin al nan 3 ti pwen, ou pral nan paramèt. Epi lè w fin al nan paramèt, ou prale nan kont. Epi lè w fin al nan kont, ou prale nan verifikasyon an 2 etap. Ok? Verifikasyon an 2 etap. Lè w rive sou li, w ap peze l. Ok? Epi pa w la ap make aktive, m pa konn nan ki lang pa w la ye. Pa w la ap make aktive la. Ok? Epi mwen menm, ou menm ou ka antre nenpòt chif ou vle. Men fòk se 6 chif pou l ye. Ou ka antre sa w vle. Ok, ou ka antre chif ou vle. Men m ta renmen pou mete l, pou chonje l, pou pa bliye l. Paske l ap itil ou. Mwen menm, kòm se montre m ap montre nou, m ap mete 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Ok, li mande m pou m mete l ankò. M ap mete 1 2 3 4 5 6. Ok, la, li mande w kont Gmail ou. Li mande w kont Gmail ou. Ou menm w ap antre kont Gmail ou. Lè w ap fin antre l, l ap mande pou w antre l ankò. Epi w ap asepte l. Pa gen moun k ap ka pirate kont WhatsApp. Ou mèt tande y ap di w wi, y ap pirate l, di moun nan manti, l p ap ka pirate l. Pou l pirate l, fòk li konn kòd la. Kòd ou mete a. Sa vle di w mete yon kòd w ap chonje. Ok? Ebyen, se konsa nou pati. Nou pral pati pou dezyèm nan. Ok, tankou m te di nou se 4 sekrè l ye, nou pati pou nimewo 2 a. Ok, nimewo 2 a kisa l ye? Se kijan ou pral enpeche moun mete w nan gwoup, sitou pou nimewo ou pa konnen. Ok, m pral montre w kijan pou fè sa, byen fasil. W ap monte sou WhatsApp, epi lè w fin rive sou WhatsApp, ou pral nan 3 ti pwen an. Ok, ou pral nan paramèt, epi ou pral nan kont, epi ou prale nan konfidansyalite, ok, epi w ap desann. Anba la w pral make gwoup, ok. Ou menm ki konnen kisa w pral vle fè ou menm. Èske se tout moun w ap vle ki pou mete w nan gwoup, oubyen kontak ou sèlman, oubyen ou pa bezwen konn moun nan. Ok, mwen menm tout moun ka mete m nan gwoup. Ou menm, si w bezwen se moun ki nan kontak ou sèlman ki pou mete w nan gwoup, w ap mete l sou mes contacts. Si w bezwen, depi w pa konn nimewo a, pou moun nan pa mete w nan gwoup, ou pral la. Kòm mwen menm, mwen pa gen nèt, li p ap asepte l. Ok, se konsa pou enpeche moun mete w nan gwoup. E moun ou vle ki pou mete w nan gwoup, ki pou mete w. Si w pa vle moun nan, li p ap ka mete w, oubyen moun nan ap ekri w prive, l ap di w, entèl m ap mete w nan gwoup, èske w ap vle? Ou menm w ap konn kisa pou fè, si w ap di moun nan wi, oubyen si w ap di moun nan non. Ok, ebyen sa se dezyèm nan mwen pote pou ou. Ok, nou pati pou nimewo 3. Nimewo 3, se kijan lè ou nan yon gwoup pou enpeche mesaj odyo moute sou telefòn ou, oubyen videyo, oubyen imaj. Ok, men si w renmen gwoup la, ou pa ta vle kite gwoup la, ou pral enpeche tout bagay sa yo antre sou telefòn ou, sof mesaj ekri. Ok, ki pou antre sou telefòn ou lè w nan gwoup, tankou mesaj p ap ka antre fasil, tankou mesaj odyo, e imaj, videyo. Ok, sa yo p ap ka antre ditou, ditou, ditou. Ki kote ou prale? Ou prale sou WhatsApp. Ok, ou pral sou WhatsApp, ou pral nan 3 ti pwen an. Epi lè w rive nan 3 ti pwen, ou pral nan paramèt. Lè w fin al nan paramèt, ok, w ap desann la, w ap wè make itilizasyon done an stokaj. Ok, itilize, kòmsi yo di pou itilize done stokaj la. Epi tou, w ap desann. Lè w desann, ou pral la. Ok, ou wè mwen menm se foto sèlman mwen vle ki pou antre. M pa vle lòt anyen antre ankò ke foto, odyo, videyo, dokiman, m pa bezwen sa yo antre. Ok, ou menm si pa w yo ble, w ap retire yo konsa epi w ap ok. Si w pa vle k antre, w ap antre tankou m vle foto sèlman mwen, mwen kite foto. Epi tou, ou ka al la ankò. Sa se tout bagay ou gen sou yo. Oubyen tou al la. Tankou ou menm tou, si se sou wifi ou ye ou menm, ou gen dwa kite yo antre. Tankou si ou pa fè entènèt, ilimite, ou gen dwa retire tout sa yo. Men si se sou wifi ou ye, ou p ap boule kat, ou gen dwa kite tout, tout sa yo ap antre nan moman w ap itilize wifi a. Ok, nan moman w ap itilize wifi a, sa yo ap antre. Men lè se entènèt ou fè, ou pa vle l fini rapid, w ap dekòche tout sa yo, ki vle di nèt ou a ap rete, l ap fè plis tan sou telefòn ou. Ok, ebyen se konsa mwen pote nimewo 3 pou ou. Ok, nou pati pou nimewo 4. Nimewo 4 la trè fasil, anpil, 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 anpil. Ok, se kijan ou ka ekri yon moun an gra. Lè m di w an gra, ou ka ekri moun nan lòt fason, ok, diferan a jan ou konn ekri moun nan anvan. Ok, si se sou WhatsApp w ap ekri moun nan, m pral montre w kijan pou fè l. Ok, w al sou WhatsApp. Epi, w al sou non moun sa. Se non moun sa mwen bezwen ekri an lòt diferan. M al sou li. Premye bagay mwen fè, lè m al kote pou m voye mesaj la, m al la. Epi, m mete etwal. Anvan m ekri sa mwen vle ekri a. Tankou mwen vle ekri moun nan, bonswa. Ok? Men bonswa sèlman m ap di l. Men w ka di l plis bagay ou menm. Ok? Pou voye mesaj sa ale pou moun nan jwenn li an gra, ou prale menm kote w t ale ankò, w al la. Ok, w ap mete etwal dèyè l ankò. Ok, w ap voye mesaj la ale. Lè w wè mesaj la gentan ale yon lòt jan. Ki vle di lè moun sa jwenn mesaj sa li menm, moun sa ap jwenn mesaj sa an gra. Ok, l ap jwenn mesaj la yon lòt fason, diferan jan w konn voye mesaj ba li deja. Ok, ebyen se konsa m kite nou avèk nimewo 4 la mezanmi, pa neglije ban m love la, pa neglije ban m yon like, e pa neglije abòne silvouplè pou n ka ede m avanse pi devan ak chanèl.